Pou nou di yon endividi s on moun ki devlope, se pou l ka reyini lèzeleman nesesè pou l reponn ak pwòp bezwen l. Ki sa w santi? Ki bezwen w santi? Ki anvi w genyen? Ki dezi w genyen? Ki santiman w genyen? Ki objektif ou genyen nan lavi? Hein? Ki konpwomi w genyen nan lavi? Èske w ka reponn avèk yo pèsonèlman oubyen w bezwen yon ONG ki pou ede w, ou bezwen yon kominote nasyonal, entènasyonal ki pou ede w, oubyen w bezwen yon kominote ewopeyèn ki pou ede w, yon kominote dominikèn, kiyès ou bezwen ki pou ede w reponn avèk bezwen pèsonèl ou yo, oubyen bezwen kolektif ou yo? Èske se bagay ou pa ka fè? M panse ke nou ka fè yo. M panse ke nou ka fè yo, se sa k fè nou fonde Fodepèk pou nou fè yo. Swiv premye seminè a, swiv dezyèm seminè a, swiv twazyèm seminè a, n ap jwenn anpil bagay an detay. Nan devlopman endividyèl nou yo, nou sot di w yo talè a, se devlope fakilte, dispoze eleman ki nesesè pou nou bay yon repons ak santiman, konpwomi, dezi, anvi, defi, objektif. Lè pa egzanp, mwen pa ka rann, mwen pa ka reponn pèsonèlman ak bagay sa yo, se ke mwen se yon eleman ki depandan. Èske m ka deside fè chanjman pou kont mwen lè m depann? Non. Gen moun, moun mwen depann de li a, l ap ban m kondisyon pou m fè chanjman, e ki chanjman m vle, èske l bon pou li? Lè sa a, m pa yon moun ki ap viv ak libète. Mwen se yon moun ki mare, k tòtire avèk ladepandans. Lè sa a, se swa m aksepte ladepandans oubyen m disparèt. Poukisa? Paske m pa ka mache pou kò m. Fòk gon moun k ap trennen m. Ay, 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 endepandans. Endepandans vle di travay. Travay se pa nenpòt kèl fason, se travay òganize. E menm lè w ap travay òganize, fò w travay pou ou, pou w ka endepandan. Si se pou moun w ap travay, menm lè w te travay byen, ou travay vit, ou te touye tèt ou dan le travay, se pou moun w ap travay, ou p ap travay pou tèt ou. Alò fò n chèche yon fason pou nou travay pou tèt nou. Devlopman sosyal pa lòt bagay. Enstore enstitisyon nou yo. Sistematize sa n ap fè yo. Wè. Enstore enstitisyon nou yo. M di nou sa ankò. Pou nou chèche gen kontwòl enstitisyon nou pou nou rann yo endepandan. Nou gen dwa fin kreye enstitisyon an. Depi n ap aksepte èd nan men moun, sa vle di ke aprè 3 zan, n ap depann. M pral ba nou yon ti istwa tou piti. Lè m te timoun, m te konn wè mayi sou tout pye bwa bò lakay mwen. Ay m leve andeyò, nan seksyon kominal ki rele Belè, commune de Belle-Anse. M konn wè mayi sou tout pye bwa. Sa vle di tout moun te granmoun lakay yo. Nenpòt lè timoun grangou wè yo desann mayi, yo moulen mayi, yo bay timoun manje, joumou te konn ap fè kalala, se kochon k konn ap manje joumou. E mayi konn ap fè kat pitimi, pwa koniyon, pwa pwadfrans, pwa popibon, pwadchous, pwa nouris, pwa, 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 pwa Jerizalèm, gen bagay nou pa t menm bezwen manje. Anpil ladan yo nou pa bezwen, mwen m pa t bezwen bagay sa yo, te gen yo twòp. Twòp manje, twòp manje. Tout kote ou pase bò lari, se melon, se konkonm, se tout bagay k ap fè raje. E nou konn, m sonje nou konn fè kòve nan detwi yanm. Poukisa? Paske manman m te gen yon tè, depi l plante pwa ladan l, yanm nan kouvri tout pwa yo nèt. Mentnan nou fè kòve avèk moun, peye moun pou rache yanm voye jete, rache yanm voye jete, rache yanm. Nou vin sibi yon fenomèn de donasyon. Nan voye poud ble, voye avwàn, voye bolina, Ti lwil, ti sesi, on mayi dous, on mayi sesi, on mayi se lòt bò. Tout moun vin neglije depi se pwodiksyon nasyonal, pwodiksyon lokal yo. Yo vin ap bay tèt yo abitid avèk manje blan an. Se apati de la wi Ayisyen, Ayiti vin kraze a. E pa gang sa yo non ki kraze Ayiti, se bouch nou wi. Nou visye. Nou visye. Nou vin kite tout sa nou genyen ki gen valè, yon seri de mayi nou konn manje ak lèt ki pou nouri nou. Medikaman yo ye tou wi, paske mayi, pitimi, pwa Jerizalèm, anpil lòt bagay, pwa kongo, patat, bagay sa yo gen medikaman ladan yo pou sibstans, pou nouri fib nan ou menm. Ou elimine tout, poukisa? Paske y ap ba ou, ou renmen byen 100 swe. Se apati de la, nou kòmanse neglije tout sa ki bon lakay nou, enben, yo pati, yo kraze. Latè vin pa kiltive ankò paske nou jwenn bolina. Nou vin pa bezwen mayi ankò paske nou jwenn poud lèt, e mayi dous, bolina, bòdèt fòy. Nou vin pa manje mayi boukannen ankò, n ap manje bòdèt fòy. Enben, nou neglije tout sa ki lakay nou, paske nou wè moun ap fè. Tèt nou te dwat byen pwòp, wi. Enben, nou vin ap swiv moun. Poukisa? Paske moun yo gon kote yo prale. Ou menm w ap swiv yo. Èske ou menm se wout ou l te ye? Yo menm yo rive, ou menm ou pèdi. Ayisyen vin kite wout yo, wout otonomi yo, y ap swiv blan k ap ba yo manje, k ap simen ti manje sou wout pou yo, jiskaske y ale, ale avè blan, blan an rive, ou menm ou pèdi. E konsa sosyete ayisyèn nan pèdi la wi. Nan swiv moun. Nou renmen byen 100 swe, nou renmen moun k ap di nou men. Ayisyen lontan yo ki te toujou kenbe Ayiti ki fè l rive jiskaprezan la, se paske yo te prefere aprann bay moun olye pou y ap resevwa de moun. Se yon bagay pou nou jire. Moun k ap mande pa gen ògèy ni karaktè. Nou pa bezwen ap chèche pou moun respekte nou paske yo pa konn respekte moun ki pa gen karaktè. Yo pa konn respekte moun ki pa gen ògèy. Ou wè yon timoun lakay ou depi l gen ògèy, l ap fòje tèt li pou l travay, pou l okipe tèt li, mentnan l fòje karaktè l. Papa l a manman l, o prim abò yo gen dwa ap revòlte, pale anpil, aprè y ap vin respekte l lè yo wè l reyisi lavi l. Y ap respekte l e l ap ede yo tou. Olye w vin desann ti tèt ou, w ap pran pòz ou gen ògèy, poutan manti pou w ka viv de lòt moun. Nou se moun k ap pran pòz gen ògèy, manti. Epitou n ap tann pou nou viv de lòt moun, nou pa vle mete men ansanm. W ap jwenn 50 milyon Ayisyen di yo ta renmen wè Ayiti devlope, men mete men pou Ayiti devlope, se pa vre. Yo p ap mete men. Y ap chèche 10 milyon eskiz pou yo pa met men, men y ap tann kilè sa ta bon pou yo foure men. Ebyen, chè frè, sè, fòk nou enstore oubyen restore enstitisyon sa yo. Refòm nan ke n ap pwone a, se jis pou nou kapab rekonstwi Ayiti. Gen anpil moun ki toujou ap pale de pwoblèm peyi Dayiti. Men nou menm anndan Fodepèk, nou wè ke pwoblèm pwodui fenomèn, fenomèn yo pwodui kriz. Enben, sa anpil moun ap rele pwoblèm nan, se kriz yo. Se fenomèn yo, se pa pwoblèm yo. Alò, nou eseye klasifye pwoblèm yo pou ou an de fason. Gen pwoblèm ki anndan ou menm, anndan sosyete a. Gen pwoblèm ki enfliyanse sosyete a, ki deyò. Pa egzanp, anndan seminè nou fè, nou eseye pale de yon pwoblèm etnosantrik, ki se yon pwoblèm entèn. Yon pwoblèm istorik, òganizasyonèl, antwopolojik, ideyolojik e filozofik. Yon sosyete genyen pou l gen bagay sa yo, depi w gen pwoblèm ladan yo, yo pa rezoud, enben, y ap pral pwodui fenomèn avèk kriz chak jou. Pwoblèm sa yo pa gen youn ladan yo nou ko chita pou nou rezoud yo. Fòk nou chita, nou pale de yo, nou rezoud yo, nou etabli de metòd ki pou rive, ki pou ba nou estrateji, ki pou fè nou mache edike tout peyizan nou yo, tout moun nèt anndan peyi an, osijè de bagay sa yo pou nou korije yo. An se ki konsène pwoblèm ki sòti aletranje, nou jwenn Ayiti ap afwonte yon sistèm ewosantrik. Li envizib. Poukisa pa gen moun, pa gen anpil moun nan peyi a ki konnen bagay sa yo? Kisa k rele ewosantrik? Kisa k ewosantrism? Nou gen yon pwoblèm jewopolitik, tout moun nou ap repete mo a paske yo tande lòt moun ap repete men yo poko janm pran sans li pou yo entèprete l selon kontèks peyi Dayiti. Yon pwoblèm sistematik. Depi byen lontan Ayiti ap itilize pou yon sistèm li poko janm chwazi youn. Nou gen pwoblèm politik ekstèn. Tout peyi dan lemond ki etabli rapò diplomatik avèk ou li gon politik ekstèn ki etabli. Lè l etabli politik lan pa bliye politik pou nou nan Fodepec se estrateji de devlopman. Li pa etabli politik pou l devlope w men l etabli l kòm eleman estratejik pou l devlope tèt li. Lè l etabli sistèm politik ekstèn nan se pa pou ou Ayisyen. Lè yo voye anbasadè yo, konsil yo ann Ayiti, y al egzekite la politik ekstèn planifye depi lòt bò a, se pa pou devlope w, se pou devlope tèt yo. Se estrateji pou yo kapab mentni yo oubyen pou yo grandi, e pa pou ou. Okontrè, se eksplwate y ap vin eksplwate tout opòtinite w genyen pou lakay yo. Men nou poko janm gen yon anbasad, yon anbasadè, yon konsil ayisyen ki ale aletranje pou al aplike kisa? Èske Ayiti gen yon politik ekstèn? Nou gen yon pwoblèm kominote. Lè w ap pale de kominote, kominote de la diaspora, ou pa wè ki eleman ki komen dan la diaspora ayisyèn. Nou pa wè ki eleman. Èske nou gen yon eleman ki komen dan la diaspora ayisyèn? Ki sa k kominote a? Si pa gen yon eleman ki komen. Mentnan nou vle ofri w sistèm òganizasyonèl sa a pou nou etabli yon eleman komen, jis pou nou gen yon kominote ayisyèn ki solid. Ti eleman sa yo, yo la, si w gen chans gade yo, w ap wè ke nou di w kèk ti bagay. Se yon gran plezi pou mwen pou m salye nou, kèlkeswa kote oubyen nan lè nou jwenn mesaj sa. M ap di nou byenvini sou platfòm pwomotè Fodepec la. Sou platfòm sa a, nou sèlman resevwa enfòmasyon. Sa a se sou platfòm kote nou resevwa enfòmasyon pou moun ki vle patisipe kòm pwomotè nan Fodepec. Nan Fodepec nou genyen 2 prensip, gen pwomotè, gen monitè. Lè yon moun enskri nan Fodepec, ou devni manm aktif Fodepec, ou gen yon travay ke w vle egzèse nan Fodepec, w ap egzèse l, ou ka monte a grad de monitè. Men lè yon moun pwomotè nan Fodepec, li pa oblije manm Fodepec. Se yon moun k ap travay avèk Fodepec. Se sa k fè n ap genyen plizyè nan monitè nou yo ann Ayiti, tankou an Repiblik Dominikèn, nou kòmanse ak 2 kote sa yo. Gen ladan yo ki kòmanse nan lari a, kòmanse travay. N ap gen fason pou nou idantifye yo, n ap ba w yon videyo ki pou moutre w kòman nou idantifye manm Fodepec yo, pou sizanka, paske depi se kote k gen enterè, w ap jwenn yon pakèt pirat, vòlè, moun k ap pran pòz, epi pou yo vin twonpe w. Sa se yon prensip. M ap gen videyo m ap voye ba nou pou nou kapab byen konnen ki sa k Fodepec la. Ki moun ki deyò a, paske moun yo fòk yo vizib, pou nou wè yo, pou sizanka, pou nou fè plent pou nenpòt vòlè ki vini sou fòm de Fodepec. E Premye pwoblèm nou idantifye se leksklizyon. Yon edikasyon enstrimantalis, endividyalism, lendividyalism, dezòganizasyon, lespri kolektif pasif, mank de nasyonalism, enjistis sou tout fòm, ensekirite, depandans ekonomik, sosyal, politik, edikatif e menm kiltirèl. Alò, ideyoloji nou, nou konnen gen ideyoloji revolisyonè, gen ideyoloji refòmis, gen lòt tip de ideyoloji. Nou menm nou adopte de, ki se revolisyonè, sa vle di sa ki potko janm genyen nan peyi a. Alò, nou jwenn le leadership collectif, se premye òganizasyon ki ofri nou sa, le leadership collectif, sa n ap preche l depi 2010. Fòk nou gen yon leadership collectif. Li sou nan liv nou yo nou ekri, li sou tout videyo nou yo. Sa se yon ideyoloji revolisyonè. Enstitisyonalize Ayiti, n ap sonje te gon epòk sou Jean Pierre Boyer te gon atik nan konstitisyon ki te di tout Ayisyen, men m panse se 1805 tou wi, paske yo te di pou w bon Ayisyen fòk ou bon sòlda. Sa se yon prensip de enstitisyonalizasyon li ye. Apre sa, n ap jwenn kapitalism demokratik. Nou konn sa k rele kapital deja, le capitalisme, men kan nou ajoute le mo démocratique ladan l, se ke nou wè gon refòm ki pou fèt. Se pa paske nou pa dwe, oubyen nou dwe nye legzistans de loligachi, men nou dwe gen yon sistèm kapitalis demokratik ki ale a lankont de loligachi, ki pou oblije oligat yo vin nasyonalis. Ebyen, la nationalisation du pays, e kòmsi m ta pale de la démocratisation. Nou dwe nasyonalize tout valè nou yo antanke Ayisyen. Solisyon FODEPÈ pwopoze yo, se pou nou fòme yon sistèm òganizasyonèl demokratik de lidèchip kolektif ak karaktè patisipatif tankou nou ta di vizyon FODEPÈ. Yon revolisyon sosyo-ekonomik ak enfoke global. Sa vle di ki pou gen vizyon global. Kiltiralism ayisyen, sa vle di fòk nou rekiltive lòm ayisyen avèk vizyon modèn e postmodèn. Nou rele sa yon antwoposantrism pozitif. Yon devlopman politik ki depann de yon estrikti sosyo-ekonomik. Nou pa di nou p ap fè politik non, men politik se estrateji de devlopman. Men devlopman kisa? Sa vle di se pa politik la pou nou gen avan, fòk nou gen eleman de devlopman. Fòk politik n ap fè nan peyi a depann de sosyete ayisyèn nan, de ekonomi ayisyèn nan. Se pa ekonomi lòt bò dlo. Chak lè n ap fè eleksyon, pou wè blan an vini, m ap ba w 50 mil, m ap ba w poukisa? A ki enterè l ap ba ou l? Hein? Sa vle di nou gen yon pakèt moun visye k ap tann eleksyon jis pou blan an ka bay kòb yon fason pou yo ka woule machin, epi rès peyi a ap soufri pou 10, 15, 50 ane. Fòk nou elimine sa, pou nou pa ap tann fòk se blan ki pou ap ba nou ti kòb pou nou fè eleksyon, non. Sosyete ayisyèn nan dwe gen kapasite pou l fè eleksyon l paske se li k ap chwazi moun ki pou reprezante l anndan yon asanble jeneral, sa vle di reprezante 572 seksyon kominal, 148 komin yo. Lè pèp la chwazi moun ki pou reprezante l anndan asanble sa, se pou y al diskite enterè komen. Se pa pou y al favorize antreprenè ou mafya etranje ou mafya ayisyen k ap viv aletranje. Enterè nasyonal. Epi nou di, n ap fòme ajan pou nou kreye sikonstans sosyo-ekonomik pou nou ka pwofite de tout opòtinite politik global la ofri. Sa nou rele jewopolitik la. Yon sistèm sosyo-ekonomik dinamik e enklizif. Mete resous nou yo an valè, alfabetize mas peyizan an, paske se yo menm ki pwomotè. Mesye sa a, se te Thalès Paul ki te di l. E Thalès Paul se yon konstitiyan, si n al gade nan konstitisyon 87 la, n ap wè se li ki te reprezante Sidès. Mesye Thalès te di, nou pa kapab genyen yon peyi k ap avanse si nou pa refòme demokrasi a, si nou pa restore demokrasi a, mete an valè resous natirèl nou yo, alfabetize mas peyizan an, paske mas peyizan an avèk dyaspora a se yo de a ki kenbe peyi a. E souvan dyaspora a se pitit peyizan an li ye.